Medam, mesye, bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gen chans tande videyo sa. E avan mwen kòmanse, toujou mwen renmen pataje yon panse, yon pwovèb. E apprenez que tout flatteur vit aux dépens de celui qui l'écoute. E Mèt Renard, pandan misye Kòbo te nan sou bwa a, li te gen ide pou l te ka pran fwomaj sa nan bouch li. Epi li felisite mesye le corbeau. Que vous êtes joli, que vous me semblez beau, si votre ramage se rapporte à votre plumage, ce sera le fini de ces bois. Fin de citation. Il en va de même sa expérience de tous les jours, à combien plus forte raison nou konn panse ke nou pi entelijan ke yon moun k ap viv aletranje. Non. Está equivocado. Ou pa pi entelijan ke yon moun k ap viv aletranje. M pral pran yon lòt panse avè w. Celui qui a beaucoup voyagé a beaucoup vu. Celui qui a beaucoup lu a beaucoup retenu. Sa di, ou pa ka gen plis bèt ke yon moun ki li anpil, ki li plis pase w. Ou pa ka pi eklere pase yon moun ki pi vwayaje pase w. Ou pa ka gen plis lespri ke yon moun ki etidye plis. Jamè. E sa k rive nan vi a, e gen de moun ki dwe w nan vi a. Sa se lè w an bazaj, sa lè w gen laj minè. Li rele manman w, li rele papa w. Apre sa, tout lòt èd ou kapab jwenn, yo rele kourtwazi, yo rele èv imanitè, yo rele èv sosyal, yo pa dwe w. Ok, m ap raple w sa. Wi, m ap di w sa anpil imilite, avèk anpil respè. Ban m di w, kèk fwa yon moun konn ba w yon èd, li ba w yon premye fwa, li ba w yon dezyèm fwa, e menm yon twazyèm fwa. Epi w dèfwa moun sa ba w bòbòt, moun nan pa bòbòt. Ban m di w, okontrè, li manifeste yon jès de jenewozite anvè w, yon konpasyon. Li konnen w ap viv nan yon peyi ki pòv. Byen ke bagay yo pa osi fasil pou li non. Li peye bil, sètadi li peye kay pa mwa, li peye kouran, li peye entènèt, ok? Li peye kat kredi, sitou si li gen kat kredi. Epi, li ta dwe fè yon ti ekonomi. Fò l manje, eksetera. Ou wè moun sa antre nan konpasyon, ou wè l pran 50 dola ameriken, li voye ba ou, fè ou kado, sa se yon reyèl sakrifis wi li ye. Enòm sakrifis. Men ou pa p rann kont. Paske kèk fwa konsyans ou konn yon ti jan mouri. Ou ka panse ke moun sa se yon egare. Non machè. Non monchè, li pa egare. Paske nan liv Pwovèb la, li di, tel qui donne délibérément devient plus riche, tel qui s'épargne à l'excès ne fait que s'appauvrir. Pwovèb 11, 24, 25. Fin de citation. Posibilite, men sa k pase. Moun nan fin ba w 50 dola sa, ou bwè byè avè l, ou manje poul avè l. Epi yon ti tan pa pase, ou tounen vin bò kote moun sa, pou vin deuse li, pa vre? Men posibilite. Li se yon anplwaye. M panse ke majorite nan nou tou, moun sa gen dwa rive Ayiti, premye moun ki pral pale l mal se nou. Epi si l pa ba ou tou, ou gen dwa di li se yon kokorat, entèl se yon grapyay, paske l pa ba ou. Men ant ou menm avèk moun nan, kiyès ki ou panse ki grapyay la? Ki ta dwe grap nan plas grapyay la? Sètadi, posibilite mwen menm m ap ba ou reyalite, gen moun k ap ba w fent, kwèdèk, ki pa vle ba w verite. Mwen m la m ba w verite avèk anpil respè. Sètadi, lòske ou resevwa yon kòb de la part de yon moun ki aletranje, kòb sa a ou ta dwe lave l bwè dlo a. Sètadi, ou mèt vann pap padap, bon m di w, ou pè vann pap padap, ok, ou entèlèktyèl, ou se yon bèl fanm, ok. Sètadi, si w ta vann pap padap avèk fè tout tan w nan mande, kisa ou panse k ta ka pi byen? Paske ban m di w, moun nan reyèlman, lòske w wè l ba w, manifeste jès de jenewozite a, aprè yon katriyèm demand l ap bouke wi. Wi l ap bouke, li pa responsab ou. Kèk fwa li konn fè yon gwo enpak ekonomi sou li. 50, 30, 100 dola l ba ou a. Men san ou pa rann kont, li pa yon dèt. Menm frè ou pa dwe. Ou pa dwe sè. Ou ka toujou manifeste yon jenewozite. Sitou ban m di w yon bagay, granmoun pa konn sou kont moun. Granmoun pa konn sou kont moun. Sètadi, osito ke ou resevwa yon èd konsa, yon 50 dola, yon 100 dola, sètadi ou sipoze, ou ta dwe beni moun sa, priye pou li, pou l kab toujou gen travay, pou l kab toujou gen yon bòn sante fizik ak emosyonèl. Pa modi l. Se sa k fè ke ou wè moun sa ki ba w èd sa, ou arive pale l mal, m garanti w, vi w p ap pi bon pase l non. Ay sa m ta di w, vi w p ap pi bon. Sa m pa yon Bondye, m pa pwofèt. Men m ap di w, gon bagay ki rele la loi du karma, que l'on veuille ou non, lwa sa sipoze tounen. Ok, l ap tounen. Sètadi, ou fè mal, w ap rekòlte mal. Ou fè byen, w ap rekòlte byen. Sa p ap manke w non, la loi du karma p ap manke w non. Se sa k fè w wè gen de ti granmoun jounen jodi a, y ap viv yon vi de pauvreté, au seuil de la pauvreté, akoz de èv yo pa t bòn dans les annales du passé. Yo te konn fè mal, ok? Mache grennen pitit pasi pala, pa pran swen pitit la. Kounye a jounen jodi a, yo vin gen yon vyeyès ki malerez. Anpil moun ka di konpasyon, mwen konpasyon. Wi, m kab toujou gen konpasyon pou li. Men, bonbon m gen m manje a, m pa ka pran l m ba li non. Paske nan kè m reyèlman, si m te gen m t ap bay, m te gen an abondans m t ap bay, men sa m genyen dekwa m manje. Se ta sa m genyen dekwa m manje, m pa ka pran l m bay yon moun. Se yon peche li ye. Ok? Se ki fèt, e, jounen jodi a, ou dwe ka prè pou bay tou lòske ou resevwa. Si l'on veut recevoir, il faut donner. Ok, se yon, sa se yon enperatif nan vi a. Ok? Il y a plus de bénédiction pour celui qui donne que celui qui reçoit. Men sepandan, sètadi, èske ou prè pou ka rann moun nan yon sèvis, tou sa? Apati de èd ou resevwa de la part de li. Ok? Sètadi, ou konn rive yon stad, ou konn gade kiyès ki pi donan, bagay sa yo. E sa k fè w pa fè kèk efò? Ou ka fè kèk efò. Paske, reyèlman, si w pran 50 dola ou envèsti l nan pap kèlkonk, ou ale, ou vann li nan atik de twalèt. Sa vle di, ou prefere mande ke w al fè yon efò ki kapab itil ou. Sètadi, jounen jodi a, fò w chanje filozofi a, fò m di w sa. Moun ki ale laba yo kounye a, se sont des jeunes intellectuels, yo kòmanse gen lespri, zye yo kòmanse ouvri. Sètadi, vàn nan kòmanse fèmen. Ou wè 2021, demand yo diminye, m felisite Ayisyen tou. Demand yo diminye de la part d'Haïti. Posibilite 2022, yon pousantaj pral diminye nan demand ki te konn fèt yo. Men m ap raple w, mete w pi ògeye, ranmase karaktè w antanke jèn fi, antanke jèn gason, ok? Ban m di w, ou wè ou menm ki Ayiti, depi w merite yon èd, depi moun nan reyèlman, kè l sansib, li gen sa k rele kapasite de jenewozite, l ap ba ou, ou pa bezwen menm fè l demand non. Ou mande l premye fwa, l ba ou. Dezyèm fwa, l ba ou. Twazyèm fwa, l ap kase dan w, machè. L ap kase dan w. Mwen, m ap kase dan w. M pa konn pou lòt moun, mwen, m ap kase dan w. Ok? Posibilite jounen jodi a, m priye pou ke nou kapab ranmase karaktè nou antanke Ayisyen, antanke de jèn jenerasyon. Nou se moun ki pi entelijan nan tout jenerasyon k pase yo. Nou kapab. M konnen n kapab. Ou fè sètifika, m konnen w kapab. Ou gen kapasite, m konn sa. Mwen priye afen ke nou kapab chanje mantalite a, afen ke nou kapab amelyore sosyete sa n ap viv la. Chanje kè n dabò, n ap bezwen chanje kè nou, chanje konpòteman. Si n pa chanje konpòteman, ou konn wè nèg la menm ap viv nan peyi etranje, l ap mande. L ap mande yon moun menm jan avè l, k ap travay tou. Li pa bon. Chanje filozofi a. Mwen konnen ak tout kè m, si n fè sa reyèlman, lavi n ap chanje. Mwen konn sa. Tchaw tchaw, pa bliye abòne avèk chanèl la ki se Amos El Conquistador. Ban m yon like oubyen ban m yon subscribe. Ok? Merci beaucoup.